Manman w renmen tifi a vre? Non, manman m di li renmen li, li papa. Manman m di li. E vre manman w ap pale tifi a mal la? Non, manman m pa pale. Manman m pa pale li mal non. Hello hello fanatik Dos Marcos yo, nou pote yon nouvo video pou ou. Nou gen Carel Pèd ki jwenn viktwa l. Se yon gwo kontantman pou Haitian May la e nou gen yon lòt bò dosye blan ki tounen fè sifas sou entènèt la. Nou pap pale anpil, nap kite w al gade tout video a. Pa bliye like, abòne, mèsi pou sipò w. Te pou l gentan soti aux alentours de 10 heures du soir la vre. Donk se pral pwobableman l'homme le plus heureux de la soirée e pase la e zanmanm e anndan anba dous wi anndan anba dous menm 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 e plizyè moun ki pase se Young Black Young Black ki tap di yè kijan anndan an konplike e kijan anndan an pa bon menm e zanmi pam Patrick Pierre etwalè de ce live. Antouka liberasyon an kapab entèveni aux alentours de 22 heures e Eastern Time e donk 10 heures du soir menm lè Ayiti a tou. Eastern Time nan se menm lè avèk Ayiti donk lè kot ès peyi Etazini donk lè Miami lè New York e lè Pòtoprens. Ebyen animatè la Eben wi jij te tande li nan dat 26 fevriye ki sot pase a e apre odyans la donk jij yo deside mete Carel donk an liberasyon kondisyonèl sètadi donk Carel Pèd ap kapab donk rekouvre libète li alò se vre se de manyè kondisyonèl men fò m di w li danmanm deyò a toujou pi fre wi. Wi deyò a toujou pi fre. Alò gon nèg ki gentan reprimande la di a monchè e sou kosyon l lage. Tou banm bon ti koze. Ou pa ta prefere sou kosyon deyò a olye w anndan? Èske ou pa ta prefere sou kosyon deyò a olye w anndan? Ki moun ki di w anndan an dous? Banm bon ti koze tou. Mòg, simityè, prizon, bagay sa yo pa gen anyen k bon anndan yo non. Bon, èske w tande sa m di w la? Mòg, simityè, prizon, se pa anyen ki dous kote yo ye a. Wi, wi. Se pa anyen, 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 anyen. Eben wi, kote yo ye a. Ban m bloke misye toujou. Bò isi a, bò isi a, nèg pa vin ban m dezòd. Depi yon nèg manke ban m yon dezòd, m tou bloke w. Wi, wi. Ann avanse. Antouka, animatè la, donk jij te tande li nan dat 26 fevriye ki sot pase a. Donk apre odyans sa, donk jij yo yo menm, Eben wi, yo donk va, alò jij la, e li menm e donk valide liberasyon sa sou kosyon, donk ki ka pèmèt donk Carel antre e donk e deyò lari a. Paske deyò lari a zanmanm li toujou pi bay manje anndan an. Gen anpil moun ki pa di w sa. Humm anpil moun petèt pa di w sa zanmi pa m Patrick Pierre Etoileur de ce live manje anndan an pa gou ditou. Manje anndan l pa gou ditou non alò m p ap pale manje anndan an mal non. Lynn Paul Etoileuse de ce live pa gen moun k ap fè m pale manje anndan an mal. Men mwen li anpil kote. Ke yo di zanmanm manje yo bon anndan an humm. Alò Lynn Paul èske w konn fè manje tou Lynn Paul? Anvan m pale manje a mal la Lynn Paul fò w ta di m si w konn fè manje tou humm. Pase anpil fanm konn bèl fanm epi yo pa konn fè manje. Si w pran yon nèg latibonit ou pa konn fè manje se yon pwoblèm li ye wi. Si w pa ka pèdi nèg la. Prensip. Donk manje anndan an pa bon. Dòmi anndan an tou se yon. Ebyen an dirèk Carel Pèd libere, c'est une excellente nouvelle, Ticket Magazine gentan konfime e lage, Ticket Magazine se banm se sa sèlman li te rete pou li te lage, ebyen wi se konfime Carel Pèd ebyen wi e lage, Carel Pèd e libere, c'est une excellente nouvelle notamment pou animatè la li menm, Animatè la, li menm e ki te viv e dènye moman, m ta ka di difisil sa, Ebyen wi e Carel Pèd ebyen libere c'est une excellente nouvelle e m pa kwè e Carel Pèd e te ka jwenn yon pi bon kado e de fen fevriye e ke sa. Wi fen fevriye a m pa konn ki fèt li fete nan fen fevriye non men e Carel Pèd li menm e li fete zanmanm wi l fete l fete l fete e fen fevriye a se fen Carel li ye wi wi. Fen fevriye a ebyen wi se se pou Carel li ye ofisyèl ebyen wi se ofisyèl paske gen anpil anpil moun ki te kòmanse ap doute de enfòmasyon an di yo pa wèl yo moute sou sit imigrasyon alò fò n konprann ke sit la pa oblije update donk tout paperwork yo fini nèt tout papye siyen Carel Pèd mèt tèt li alèkile zanmanm wi libe libè a wi an granmoun wi wi sa byen di an granmoun wi an granmoun wi. Caleb Carel pèd an granmoun wi an granmoun libe libè e prestatè prestasyon prestatè prestasyon wi antouka e Carel pèd e libre e lib de sè mouvman a wi lib de sè mouvman e se yn ekselant nouvèl pou kominote ayisyèn nan paske Carel pèd li menm li se yon vizaj kominote ayisyèn nan e. Carel Pèd prefere boule prizon Etazini tan pou l depòte tèt li Ayiti. Se sa anpil moun ap di, men, èske se reyalite? Antanke yon moun ki pase nan sitiyasyon sa deja, m pral eksplike nou kisa k pase. Lè w tonbe nan prizon imigrasyon, pa egzanp Kròm kote m te ye avèk kote Carel ye nan moman, premye sa k pase, aprè 2 oubyen 3 semèn, yo voye yon jou jijman ba ou. Yo jis rele w ale nan mailbox la, paske chak moun anndan gen yon mailbox, yo fè w pran yon lèt, lèt sa li gen jou jijman ladan. E kote w pral nan jijman, anndan menm prizon an, yo tou gen yon tribinal. Premye jou jijman sa, se pa pou di w rive epi jij la di, n ap depòte w oubyen n ap kite w nan peyi a. Non. Sa k pase, lè w ale, an nou di w al fè yon prezantasyon a jij la. Jij sa konnen, entèl entèl, li nan Kròm e se li menm ki gen dosye l la nan men l. Se li menm ki pral pran desizyon an. Lè w rive devan jij la, kisa l di? Li jis site non, ou di ou la, ou prezante w, e l tou di w, daprè dosye w la, ou kalifye pou depòtasyon. Poukisa? Paske otomatikman w nan imigrasyon, se paske w kalifye pou depòtasyon. Men lè l fin di w sa, li di w, li repete 2 bagay kle, li di w, w ap siyen pou depòtasyon oubyen w ap file case ou a. Kenbe mo sa, file case. Se konsa yo di l, sa vle di w pral goumen avèk dosye w la. Men se la bagay la vin pi enteresan. Poukisa m ka di 100% moun toujou file case yo, yo chwazi dezyèm opsyon an, m pral eksplike nou paske bagay la gen yon teknik ladan. Lè yo di w pou siyen depòtasyon an, se pa pou di ou fin siyen epi menm jodi a y ap voye w ale. Non. Sa se yon pwosesis ki ka pran dè mwa. Ou ka la 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, w ap tann gen yon avyon disponib pou ka depòte w nan peyi w. Paske se pa chak jou k gen vòl. Men, ou gentan siyen, fòk ou tann, pa gen chwa ankò. Men ou menm ki pa t siyen, ou te pran dezyèm opsyon an, sa k vin pase? Tank ou te pase 3, 4 mwa w ap tann depòtasyon, kounye a w fè youn oubyen 2 mwa, w ap tann liberasyon w. Paske laverite, otomatikman w gen yon bon avoka epi w pa reprezante yon menas pou peyi a, pou ki rezon pou yo ta depòte w? E nan ka pa Carel la, daprè sa m tande, li t antre nan peyi a sou viza. E menm si viza l te ekspire 1 an, 2 zan, men li t antre nan peyi a legal. M pa yon ajan imigrasyon e tou m pa avoka, men sa m pral di nou an la, li posib pou l pase. Sa k gen dwa pase, pandan Carel pral nan dezyèm jijman l lan, sa vle di l pran pasyans, l ap tann dezyèm jijman l lan e l gen yon avoka, avoka a mande pou jij la ba l yon bond, paske li kalifye pou yon bond, paske l antre legalman. Li pa reprezante yon menas, se te yon erè ki te fèt, yo te lage yon dosye sou do l, daprè sa m tande tou dosye sa pa la, pa gen okenn rezon pou l depòte. Se poutèt sa li menm, li pa egare, li pa siyen nan premye jijman. Li pa siyen! Li jis ap pran pasyans kounye a la, yon mwa, 2 mwa, epi l ap retounen nan aktivite l ankò nan peyi sa. Gen anpil nan nou k ap di wi li te sipoze siyen. Poukisa? Paske nou gen ego e ego nou p ap pèmèt nou asepte reyalite a. Okenn moun pa fin travay tout travay sa yo nan yon peyi, ki fin bay tout enèji l, ki rive kote l rive a la, akoz yon erè, akoz yon dosye konsa, li tonbe nan imigrasyon pou l kite ego l mennen l ale. A! Y ap imilye m nan yon peyi, ban m siyen premye jou a. Nèg la pa egare. Paske si yo depòte l la, daprè sa mwen menm mwen te wè nan prizon Alcatraz la, paske te gen yon Meksiken m te li papye sa k nan men l nan, li pa 5 an ankò. Kounye a se 20 tan. Pou l ta retounen Etazini, l ap pran pou pi piti 20 tan. E si tout fwa li ta pase chimen kwochi pou l tounen nan peyi a, y ap fè l pran prizon e y ap fè l peye 250 mil dola. Se sa mwen menm mwen te li nan yon papye nan men yon Meksiken. Dosye sa, se yon moun ou pa ka di byen ou pa di mal. E lè yon bagay konsène fiti, fòk ou mete ego w de kote. Mwen menm, yo te ban m menm opsyon sa yo tou, jan m eksplike nou an. M pa siyen. Gade kote m ye. M still Etazini. M te pran pasyans lan. Li menm tou, l ap pran pasyans lan. E li menm, li pi fasil pou l sòti ke mwen menm m te sòti. Paske jan m di nou an, l te antre nan peyi a, le. Koze blan a Liline nan fè mwen va osi li byen wi. Nou byen wi. Li rele mwen nan telefòn nan. Mwen min sa m di wi. Lè w pale yon bagay mwen min li wi. Pa gen moun ki ka vin fè m mande padon non. Avan w aji ou dwe reflechi. E konsa la parole de Dieu ye wi. E sa fè anpil moun nan New York pran prizon wi. Anpil moun fè bagay nan aprè ya pral yo pral eskize tèt yo. Pa gen bagay konsa non. Ou dwe reflechi ki sikonstans sa w fè a, kisa w pral, èske w pral peye l. Se sa k lavi. Esplike m byen, pouki e kounya moun ap pale de mwen? Y ap di m se si m se lòt bò. Kote yo te jwenn avantaj sa a? Ou konn konbyen tan m gen nan peyi Etazini la? Konbyen moun ki konn, ki te konnen vizaj la? Yo pa t konnen non. E non an yo te konn tande. Ok? Yo te konn tande Indy Derodèt Babècha. Men yo pa t menm rekonèt mwen. M te toujou sou sur le noir, tu vois. Anyway, si yo la fwa de Rossini te konnen sa. Se pa moun ki fè mwen renmen li. E sa chanje wi. E lanmou kounya wi nou byen wi. Koze blan a Liline nan fè mwen pa Rossini byen wi. Nou byen wi. Li rele mwen nan telefòn nan nou byen. Bondye sove mwen, li delivre mwen. Nou zanmi kounya wi rès sèlè yo, lang long yo. Mwen pa kapab. M te toujou di nou lang adan konn mòde se frè a sè. Nou pap janm ènmi pou lavi. Pa gen bagay konsa. Menm lè w tande moun konn fè l, men e pa la famille Deronette. Li delivre mwen. Se pa la famille Deronette. Sove mwen nan pwoblèm mwen te ye. Nou leve ansanm, nou dòmi ansanm. Nan ti dezòd nou ansanm. Les frères Deronette. Se pa mwen. Men, malerezman, lè mesaj la pase, nou pran pòz nou pase la, l soti la. La famille toujou rete fanmi. Yo toujou di ou dwe yon egzanp. Ebyen rekonsilyasyon Rossini a Wendy Deronette wi. Ènmi yo fache. Ènmi yo. Mwen renmen Bondye, mwen renmen Bondye, mwen renmen Bondye, se pa moun ki fè mwen renmen li. M adore l. M adore Bondye. Se pa moun ki fè m adore li. Mwen gen rezon pou m renmen Bondye m nan. Pa tann se lè ou gen pwoblèm pou renmen Bondye. Pa tann se lè ou bezwen okipe pitit ou. Pa tann se lè ou nan yon aksidan. Pa tann se lè ou bezwen papye. Renmen Bondye tout lè. Se pa e pa lè ou nan pwoblèm pou renmen Bondye. Men sak levanjil la wi moun yo. Nou renmen lè moun nou renmen lè moun ap ban nou manti. Men sak levanjil la wi. Jounen jodi an pou frè blan ok ap fawouche fanm nan sou nèt lan kòm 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 yon gason òm kòm yon gason ki nan ki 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 levanjil ou pa konprann jounen jodi a wap blaze fanm nan ok wap dil griye tap griyenl pou pou ti change pou ti kòb men sak levanjil la yo desann de sendomeng yay fè blan ay plimen mesye woy mwen menm mani dodo je bon di nou medam ok pa fè lajan ap fè nou fè nenpòt vye tenten pou lajan. Ok pou 2 300 dola. No. Met valè sou tèt nou baz. Met valè sou tèt nou. Oh. Konnya pou tèt ou desperate pou kite yon djèdjè blan se menm jan ak yon timoun ki gen 5 an wi. Se ki sa se yon pedifil ou ye wi. Ok Cause blan pa ka menm bay tèt li manje non li pa ka menm ka kenbe yon kriyè pou li manje non papa Kounye a lè w wè moun sa yo djèdjè konsa yo plimen yo plimen yo plimen yo plimen yo plimen yap plimen yap fè tout jounen yap plimen cause yo pa konn sa yap fè an Kounye a pou wè pou wè eta ooh jezi woy Pran fanm pran nèg lèd mete nan lavi nou oh pa pran djèdjè baz. Oh! Kounye pou wè menm frè levanjil sa, mwen mwen gran frè gran frè blan an, mwen mwen gon je kòmsi like oh jan wo oh jan anlè. Genlè ras sa son son ras ki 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 fèt avèk deform. Ok ok wi yo yo gen bèl koulè bèl bèl koulè but bèl koulè a tou yo gon pil defòmasyon nan ras lan ok souf gran frè ti frè gran frè ti frè ti frè gran frè ou konprann kounye a on moun wè fè pitit avèk ras sa pitit pitit ou pap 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 nòmal non yow medam met valè sou tèt nou si yon vakabon ap ban nou 50 dola si yon vakabon ap ban nou 50 dola ok koute byen sa map di nou wi si yon vakabon ap ban nou 50 dola. Ou manje 10 dola ladan l, ou met 40 dola yon kote. Chak fwa vakabon ba w kòb, mete plis yon kote pase w ap manje ladan l. Pa fè cheve w, pa fè zong ou, pa mete lace, pa mete non. Tann pou lè w fin stab ou ouvè yon biznis. Yes. Ouvè yon biznis, ki ka ba w manje, apre sa papa prezidan pa ka ba w ankò cheri. Ok? Se pa nenpòt chen pou n ap mete sou vant nou. Se pa nenpòt chen, chat, kabrit, kabrit, kochon pou n ap mete sou vant nou baz. No! Oh, konnen ou vle di m konsa ke ou te gentan damou blan la? Gen yon nèg tankou blan ou te gentan damou l? Yo, m ta fè kou de twa kout pwen. Mwen, men bani dodo, m ta kache sou koko m 3 fwa. M ta pran yon nèg tankou blan, yon djèdjè. Konbyen kòb leta bay blan? O 500 dola, perhaps. Plus food stamp. Blan pa reskonsab tèt li cheri. Kounye a tout foto sa yo tap voye yo, se frè yo ki tap gade yo. Mwen, that shit, yo, bagay sa funny pa funny. Bagay sa li funny, but at the same time too, it's not funny. Se paske se yon fanm parèy mwen li ye. Ok, yo bouzen pwòp men nou tande. Lè nap fè bouzen, fè bouzen nou pwòp men. Oh! Fè bouzen nou pwòp. Yes, fè l pwòp. Kounya la, kounya la. Tout nèg djèdjè ap vin sou wi baz. Gèt mesye. Pou pran blan, pou kite blan moute sou vant ou. Pou te pran nèg Sendomeng koupe w pito. Ok? Gen de pafwa nou, so sometimes y'all too greedy. Y'all too greedy ki fè ke anpil bagay ap rive nou. Y'all too greedy. Stop being greedy. Use your mindset pou nou fè lajan. Ok? Se pa koko nou pou nou ap vann pou nou fè lajan. Use your mindset pou nou fè lajan. Alright? Manman w renmen tifi a vre? Non, manman m di l renmen li, li la pa. Manman m di li. Eh vre manman w ap pale tifi a mal la? Non, manman m pa pale. Manman m pa pale Liline mal non. Ou pral voye kòb la bay Liline kounye a chak mwa. Paske. Mwen ou pat ladann. Yeah, m pap ladann ankò. Non, ou pat ladann ankò. Non. Kòb la, rete ki moun ap voye l ale a la. Oh, bon, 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 ou al akize m ou di m pran ladan. Manman w, manman w renmen, e konnen l ye konnen. E konnen manman w ye konnen. E joudan manman w ye. E joudan manman w ye, manman w ye konnen tout bagay. Manman w ye tout konnen. E te, e, kote n ap mache a, li konn tout afè moun legliz batis. Manman w wi. Manman w, manman w joudan, li mache ka pase li pyè. E wi manman w ti nan je ka pase li pyè a wi. Non. Ou pa ka e mwen kap fè tout bagay pou ou, pou ou. E wi, e, e, e wi manman w ti, manman w te nan, e te machin. Fi ti fè jèn nan, fi a mouri. Ou akize m. E, e. Ou akize m. Manman w konn tout bagay ap pase, e, ap pase ka pase, e, nan legliz pase, e, nan legliz batis. Ou akize m. Manman w konn tout bagay ap pase. Manman w joudan manman w ye. Ou pa dwe akize m frè m. Manman m rele m. Ou pase, ou pase. Li chita pou manman w, si tant mwen. Ou wè se salon, si tant mwen, pou manman w. Koulye a, dlo manman w m pa bwè l. M mache dlo pa m. Manman w manman w renmen tifi a vre? Non, manman m di l renmen li, li la pa. Manman m di l. Eh vre manman w ap pale tifi a mal la? Non, manman m pa pale. Manman m pa pale li mal non. Li pa ap pale l mal? Non. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen te vle fè yon dènye videyo sou dosye Blanc Deronette avèk Liline. Mwen vle bay fanmi Deronette yon konsèy. Nou mèt kòmanse prepare nou, nou pral fè yon antèman. Ou konn poukisa? Le jou Liline asepte pran yon lòt nèg pou l afiche sou rezo a, pou l di men mari l, pou yo wè l kwoke avèk li. E se sa tout tiktokè ap tann. Se sa Facebook ap tann, se sa Instagram ap tann. Ann di se sa tout rezo yo ap tann. Blan ap fè yon stroke. Le jou Liline afiche yon nèg, Blan ap fè yon stroke sou kont nou. Paske tout sa w wè k ap fèt la, blan gon sèl moun li renmen nan vi l. Liline. Paske se Liline ki moutre l koukoun. Se Liline ki moutre l griyen. Se Liline ki moutre l fanm. L ap tann Liline. Afè w tande lòt fanmi Deronette ap vin di w blan te gentan konn fanm. Bullshit. Si l te konn fanm, konnen se fanmi l ki te moutre l li. Blan potko janm gen okenn fanm. E m vle ba Rosiny Deronette konsèy sa tou. Liline p ap ret san mari, l ap chèche yon nèg. Kòm lè Liline te konn voye griyen yo bay blan, se ou menm ki te konn byen degiste yo avèk li. Ebyen jodi a met madanm pa w la tou a la dispozisyon blan. Fanm pa w la, fè l ba blan griyen, ou konprann, fè l ba blan fanm, paske ou konn pran plezi w tou. Paske blan pa ka manye yon telefòn, tout fanmi an gen griyen, tout fanmi an nèt gen griyen Liline. Paske lè l voye yo fè espre, w ap montre kijan fi a, w ap fè fi a mache pou 200 dola. Ebyen jodi a, Liline pran angajman, l ap aprann fè komès. E l pral chèche yon lòt moun pou l met nan vi l. Ou menm kounye a mete madanm pa w, blan te konn pataje madanm pa l la avè w, mete madanm pa w la a la dispozisyon blan tou pou ba blan griyen, ba blan fanm. Ok? E Liline pa ka fè nou wont. Pou lajan m konnen t gentan ap ranmase pou Liline la, GoFundMe, tout tiktokè, tout moun ap fè. Mwen menm pèsonèl Liline pa ka fè m wont. Liline ou pa ka fè pastè Guillaume wont. M jire w pa ka fè m wont. Ou pa nan egare ankò. An verite, ke w pran lòt 4 pitit ankò. Men piga w nan egare. Paske w twò bon fanm. Ou fè yon terapi, ou fè yon twò yon good job pou se sa y ap ofri w. Piga w retounen nan bagay konsa ankò. Bay tèt ou yon misyon. Chèche yon nèg met nan vi w. E fè l avan lontan. N ap sipòte w. Kominote ayisyen e konsa yo ye, lè yo di avè w, y avè w. Si w vle la w ka gen youn nan pi gwo restoran Sendomeng. Gras avèk tiktokè, Facebook, Instagram, tout moun ap pote boure paske w se yon viktim. Se konsa pèp mwen an ede moun. Degaje w, met granmoun sou ou, chèche nèg ou. Epi pou tenten an mouri, pou l fè yon strok pou l mouri. Le jou blan wè w afiche yon nèg, l ap fè yon strok. Ok mesye nou menm si n pa vle blan mouri kòm se nou tout ki konn pran plezi nan gade griyen lili lè n voye l ba blan pou n ap wè o gade sa 200 dola ka fè mesye tout nat fami Deronette mete madanm nou a la dispozisyon blan pou ba blan griyen pou l ka fè 2 jou toujou ke Bondye beni tout moun m pa t ap janm pale pi byen avèk nou se moun sa m ye m di nou sa se yon bib yo ban m kenbe men sof ke m p ap fè deriv n ap fè yo paske m renmen nonm m p ap janm fè oken deriv pou moun vin la pou y ap di m te wè sa pou li non. M se moun sa, e sa t fè yo rele m ponpe lib. M ap toujou pale avèk nou sa nou vle tande a pou m. Depi nou pa aji tankou kretyen, m ap depoze Bib lan pou m pale avèk nou tankou bèt fewòs. Bann vagabon. Y ap vin di la famille Deronette, la famille Deronette. Kisa nou te gen kòm antrepriz? Kisa nou te ofri? Nou te konn chante mizik levanjil pou lè moun ki kretyen. E moun ki pa kretyen yo pa konsome nou non. Sa nou ye anyen. Ankò, anyen. Nou te senatè, nou te depite, nou te majistra, kisa nou te ye? Nou te antreprenè, kisa nou te genyen? Ki kote nou te sòti? Nou pa anyen, ap vin di fanmi Deronette. Nou konn chante pou moun ki kretyen t konsome l. Men gen moun ki pa menm konnen nou menm. Ok? E Richie nou ye? Oh oh. E Pouchon Divèje nou ye? Kiyès ki konnen nou? Si nou youn mouri la, èske leta ap mande fè angajman pou yo antere nou? Jamè! Yo pa t konnen nou. Nou te konn ap chante nan domèn evanjelik la, ap vin radote, nou fè konsè nou pou nou fè kòb. Men pa gen moun ki konnen ap vin di gran fanmi. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Bri sapat. Moun grangou. Nou fè tout kalite bagay pou nou viv. M pa kwè majorite nan nou e pa nan kanntè n vin isi. Ok? Nou pa anyen. M fini avèk nou jodi an. Liline chèche nèg ou met nan vi w epi pou yo fè w antèman. Tap Chucky pou mwen. M di nou lè m bizi konsa, lè m bizi konsa m pa wè kèk bagay. Lè m bizi konsa m pa wè sa k ap pase. M pa t konn Chucky te pale, te di sa l te di yo non. Pou m vin ba l repons li. Oh oh. Gade, tap Chucky pou mwen Canada. Tap yonyon pou mwen. Eh eh, retay bouzen. N ap vin pale. M pa pale anglè. Ki lang ou pale? Anglè Google yo? Anglè, anglè Google ou fin fè praktis epi w monte avè yo a, se yo ou pale? Bon, ou pa pale fransè Kanada, kanadyen an. Ou pa pale fransè kanadyen. Ou bliye papa m se, se, tout fanmi m se Kanada yo ye. Tout moun k ap byen mennen, k ap fè koze yo, se Kanada yo ye. M tande w di m ap mache pran gason. Nan ki liv ou wè sa? Miami, ou konn Miami? Ou konn kote m rete a? Pou w konnen m ap mache pran gason an. Ou konnen depi m te tande m ap ba w repons. Se ou menm ki gon maryaj in distress. Gason 3 pou 5, 2 pou 25, m son fanm ki gen Bondye beni m. M gen kay, m gen biznis, m gen tout bagay, m ta bezwen gason pou m t ap mache kouche. Epi w vle retire met yo la nan men m. Se ou menm ki gon maryaj in distress, ki ranmase yon azibe mete lakay ou an. Epi w ap mache kouche, chèche jwenn ateryèl Telis avèk Morven pou ap pote bouboun, pote foto ba yo, al fwote bouboun ou devan yo, yo pa vle. Paske yo pa vle pran èpès, yo pa vle pran sida, yo pa vle pran maladi. Sa poko janm rive m non, gason refize m vin pouse m, jete m, paske yo pa vle kouche m non. Bon se yon retay moun ou ye, yon rès moun, yon ti kal bagay, yon bout moun ou yo jwenn nèg, figi w sanble banni, bout nen w tankou bout nen kochon. Pa gen anyen ki bon non, de la tèt o pye ou jwenn nèg, ou jwenn yon azibe. Yon tèt a chat 0 10 pou ranmase w. Epi mwen menm Natacha zuzu.